gade pou wè, m pa pral atize pyès anyen politik, men gade pou wè tout kote frap yo ap soti. Gen moun ki swa li di e te presire on lidè ki te vin pale la, epi yo tou. Y ap pwofite. Men, pèsonn pa konn sa n ap viv la. E lè w di moun, pa egzanp, lè li di timoun nan ale rapid pou n gentan pran lòt moun nan, deyò a la, si nou ouvè pòt la la, gen nenpòt 10 moun deyò a la wi. Si n ta mete yon kamera la pou n moutre moun. Lè moun nan ale rapid la, mezanmi, moun nan vini, mwen m pa wè avèk mepri a. Si Karayib te trete moun avèk mepri, oubyen si li, pa t ap gen moun ki vin la lè maten. An nou panse lè aranje nou lè sa fèt. Men moun yo malerezman gen lòt bagay yo te vle regle. Gen lòt bagay y ap regle. E pwofite di tout bagay. Mwen m byen renmen atik li di. Ou konn sa ki terib lan, se ke nan menm jounal lan, li di kriye la pou dam ki te vin avèk 4 pitit lan. Men sa pa enterese yo. Non, sa enterese se jwenn yon moun ki rive di Sa pa enterese yo. E trete l de tout mal. Paske li di te swa kwense yon moun yo ki te vin pale la, swa mete moun nan malalèz. E pandan l ap fè djòb li. Men pèsonn pa konn reyalite lè l sot la. Moun nan ka gon kòb pèsonèl nan pòch li l bay. Ou menm ki chita lakay ou la, ou poko, yonn nan moun sa poko janm di la, ah gon moun ki vin pale nan Karayib la n ap fè yon jès. Non. E ki bò? Jamè monchè. Ayisyen sanwont yo, soumoun yo frekan.